moun 2000 yo. Hey, Nana. Comment vas-tu? Nazalie va la wi. Ki Moslin? E pa ti sè mèt Sime a? Sime! M touye yon rat. Ou touye yon rat, Inozlin. Ban m di w yon ti bagay. Kite manman m anpè, tande! M pran yon nouvèl, èske sa m tande a se vre? Ok tann, tann. Avan w kòmanse gade epizòd la, si m pa raple w pou abone w ap bliye. Abone, like, pataje ou mèt fè l kounye a. Bonjour petit, comment vas-tu hein? Bonjour petit. Kiyès ki petit a? Petit Gripa, tu sais quoi? Tu vas répondre au maître Simé correctement. Lui aussi, papa. Il va devoir me saluer correctement. Hey, Agripa, ou pa pale misye de mwen, ou pa di l kiyès m ye, ou pa pale l de karyè m, ou pa pale l ki zam m posede, ou pa pale l kòman m defann mwen. Fè paran m pale w de mwen tou, paske mwen menm, mwen se moun ki korije moun. Mèt la, lè w fè fot, m ap korije w. Petit Gripa! Petit Gripa, tu vas me la fermer! Tu vas me la fermer! Tu commences par m'énerver dans cette salle de classe. En vérité, se madam Lozange ki gate ti nonm lan. Se madam Lozange menm ki mete l nan eta sa a. Alors, qui est cette madame Losange? Parlez-moi de lui. Oh, mèt la, fot, fot. Olye parle-moi de lui, parle-moi d'elle. Alors, cette madame Losange t'a appris à corriger les gens, même s'ils sont plus grands que toi? En vérité, tu verras. Maître Simé, ou pa bezwen okipe w. Ou pa bezwen okipe w non, m a regle sa mwen menm. Ou mèt kite sa. Mesye Banann, nòmalman, m pa gen sa pou m di w non. Paske dosye a l konplike. Alò, si sè w Loris te la, li t ap gen tout dwa l pou l te aji e defann. Men malerezman, li pa la, m pa wè sa pou m di w. Sa m konnen ni? Kòman sa? Ou pa wè sa pou di mwen nan dosye ki konplike? Mesye Raymond, èske se sezi, vous n'avez pas bien saisi ce que je viens de vous raconter là, hein, qui entre moi-même et Mozine? Kòman m pa byen sezi a? Si se pou konprann, mwen konprann trè byen, mesye Banann. Sèlman, mwen pa vle foure bouch mwen nan zafè moun nan koray. Si w di fi a ansent pandan ke w pa t antre nan relasyon avèk li, nan ka sa, ou pa bezwen moun ki pou di sa pou fè. Desizyon an se nan men w li ye, frè m. Na yo kite na yo. Mesye Raymond, kisa ou vle di mwen lè ou di desizyon mwen nan men mwen? Wi, desizyon pa nan men lòt moun non. Se nan men w li ye. Si w santi ou renmen fanm nan, padone l le fè ke l te pran lòt nèg sou ou, epi ret avèk li, epi fè vi w avè l. Ma. Tande non Moslin. Bannann poko di w anyen. Li poko deside l nan afè, li poko pran desizyon l nan afè gwòs ou a. Bon, nòmalman, m poko pale sou sa avèk li non, ma. Sa ou di m la, Moslin? Bon, nòmalman ou poko pale sou sa avèk li non. Ou pa konnen se ou menm Agripa ap ret tann pou l ka pran desizyon, pou l konn kisa pou l fè? Ok, m konprann wi. Di pa m pran pasyans, m ap regle tout bagay. Yo frè m, ou poko di m kòman sè w la ap peye m non apa. Ou tou konnen m pa gen bèl lè avè w deja. Ah sa mesye gen la menn? Ann antann nou menn. Sa pase nan gwoup lè tolè gazèl menn, ann di bagay sa menn, ann antann nou baz. Sak tonbe menm? Sa Volcy di w? Kisa l chwazi fè a pitit ki nan men w lan? Mwen te al kote l, m tande l al nan jèn. Se ti mesye sa yo k zanmi w nan? An, wi, se yo menm wi. Ebyen Rigo vin pale w. Tande byen Rigo, Ou panse ti mesye sa yo sifi pou òganize vòl dazi a sou Vòlsi? Oh. Bon, sa m ap di la? Nèg yo gason yo ye wi. Kòman w sou tifi a? Nèg yo kapab. Se pa pou anyen non m di w sa. Ou konnen Vòlsi yon ti jan gwo nèg, epi l gen fòs. E sa k fè m di w sa. Sè m, ki afè gwo nèg sa w ap di a? M konnen depi moun nan antò, tout fòs li prale, li ap aplike jistis sou li. Ann tande. Ti mesye m yo, ti frè m Rigo di m se bon zanmi n non ye nan koray e non nan menm gwoup avè l. Wi, Rigo se bon zanmi nou wi. Wi, matant Silfida, Rigo se afè pa nou wi l ye nan koray. Men m konprann si non ta gen yon sè non, yon moun ta soti pou l derespekte l nan yon kondisyon konsa, m konnen non pa t ap aksepte l. O, mande Bondye padon non, moun konsa se sou fyèl mwen l t ap pase nan koray. Men, fò n pa di moun sa. Non. Jamè manmi Silfida. Zòrèy tande, bouch pe. Manmi Silfida, lè Rigo ap esplike nou bagay sa m sezi wi. Se yon derespektan wi eleman blofè w la. Men, sa p ap pase. Mwen menm mwen gen yon ti sè m ki pi gran pase m. Te gen yon nèg ki t ap fè. Eyy! Sa vle di m pa konprann. Kòman yon ti sè w ki pi gran pase w la? Non! Se pa sa m di w non, m di w gon li te pi gwo pase m. M gon yon ti sè m ki pi gwo pase m. Ah monchè poze poze kòman monchè lè w pale ve bouch tande oh. Enben ti mesye yo se jan nou wè m di nou an wi, rete disponib nenpòt lè Rigo ap rele nou. Enben Rigo kenbe sa nan men w wa distribye l a ti mesye yo. Oh men ti mesye 4 50 li ye wi. Chak nèg 50. 50 50 50 50. Humm 50 50. E a e bon wi papa. Biden li ye. Ayayay. Epi men ti me, m toujou ap poze tèt mwen kesyon sa yo. Menm si ni mwen, ni madanm ou Inoslin, ni ou menm, nou mèt nan pwoblèm, nou toujou re byen fasilman. Ebyen Janti, gon bagay ou pa di, fò w di w gon ti san sanwont anndan w tou wi. Sa pa rele sanwont non mèt Time. Nan koray, lè yon moun pa renmen fè ènmi, nou rele sa sanwont. Se yon bagay ki lakay moun nan. Tou senpleman, li pa renmen gen pwoblèm avèk moun. E vre. Lè gen pwoblèm li. M konprann sa w di a wi. Men gon bagay m konn idantifye, wè moun ki renmen fè enmi, yo gen plis chans pou ni yo menm ni pitit yo mouri pòv. M pa konprann non sa w vle di pa la. Oh, bagay la senp monchè. On moun ap viv nan yon zòn, li enmi a manman l, li enmi a papa l, li enmi a kouzen, a kouzin, a matant, tonton, li enmi a vwazinaj, li enmi a tout moun. Epi menm moun sa kisa l ye yon bòs ebenis. Epi gon moun nan zòn nan k ap marye ki bezwen bay fè mèb, puiske li menm ki bòs la li enmi a tout moun, moun nan oblije al jis nan Gomye pou al chèche yon lòt bòs ebenis pou fè mèb pou li. Bon, gen moun k ap viv men li enmi a Bondye, men menm a tèt li, li enmi. Y ap mouri pòv. Bèl pawòl, bèl pawòl. Mesye, si m pa t vin la, m t ap pèdi nan vi m, mon konpè m nan. Talè Janti, poukisa w rele m konpè? M se konpè w? Mèt Time, ou konnen gen bagay ou dwe pran oserye? Pa egzanp? Espre m fè m vin la, wi, paske gen ijans. E vre? Sa k pase menm? Sa w genyen? Lavi pitit ou an danje, pitit fi w la. Ki pitit fi sa? Fòk ou pa jwe tande mèt Time. Loriz kite Koray. E Gloria gentan pase yon bann tan anndan kay la avèk timoun yo poukont yo. Kounya men Remon vini, ak kiyès li vin plase anndan an? Avèk Klodèt. A ki moun? Avèk Klodèt, bon zanmi Loriz. E pa grimèl la? W ap konnen. Kounye a, pou m deplase m vin la, epi w ap pran pòz pa konprann ou. E Klodèt gentan rakonte Remon tout ti sekrè Loriz yo. Remon menm gentan konnen Gloria pa pitit li, se pitit ou l ye. Pitit ki moun? Pitit ou l ye. Epi kounye a, pou m deplase m vin la, Epi w ap pran pòz pa konprann ou? Tèt chaje. Se depi Gloria piti wi m ap depanse pou li Claudette. Louise mechan anpil wi. Ou wè Louise? Louise ta sipoze mouri e remouri ankò pou m ta satisfè. Pa di sa. Se pa li menm sèlman kòm fanm ki te ka fè sa. Fi a li menm, depi l fè pitit pou yon nèg, nèg la pa okipe l, nèg li wè ki plis renmen pitit la, l ap lage l nan kòlèt li wi. M pa gen pwoblèm cheri. Men Loris ta mete m klè. Epi Loris te ka mande m pou m ede l gade pitit la, m t ap fè sa. Men, jan Loris fè bagay la, Loris ap regrèt se mwen menm Remon l fè bagay konsa. Pa pale anpil. Kite sa. Bonswa Bondye beni nou. Bondye beni w Gloria. Bondye beni w Gloria kòman jounen an te ye pou ou? Tout bagay te byen wi gras a Dye. Ebyen m anndan wi. Ebyen ok. Ok pitit. Kote w pral la? Vin m pale w, vin m pale w, vin m pale w. Sa w gen pou di m? Sa w gen pou di m? Vin m pale w. Kòman w fè konn bagay sa menm? Koze mesye. Jan ti bagay sa w di a, se yon bagay ki egziste kèk tan wi. Monchè, se yon dosye ki frajil. Se yon dosye ki la kèk tan. Si l te sòti menm Gloria te ka mouri. Raymond t ap touye l. Se lotrejou wi pandan m al chèche Loriz nan Basyak wi, Loriz tounen sou bagay la avè m. Monchè m konprann ou gen rezon. An ou di m Raymond plase avèk Claudette anndan kay la. Plase. Plase, plase, plase. Fò m pran desizyon. Depi jou w te vini an, ou te dwe tou al dèyè pitit ou anndan. Paske. Tale tann, tann. Men, men, men Inozin ou mèt te. Men Inozin. Bonjou! Bonjou Inozline. Ou vini? Oh! Se pa Janti? Se mwen wi Inozline. Inozline, sa ofisye a di w? Ofisye a di m pou nou prese fè bagay yo, paske pa rete anpil tan ankò non. Oh! Inozline apwouve nan pwogram Biden nan? Depi yè tout rezilta tonbe pitit. Ou konnen mwen menm avèk Sime, nou bezwen pase ak sivil ansanm, paske ou konnen nou gen yon bon ti bout tan ansanm, epi nou gen timoun, sa vle di m bezwen ale lotbò a pou m konnen m kite mari m ann Ayiti, epi legal, ou konprann? Ebyen cheri antre non bebe, al mete bayon anndan paske ou fatige pou lè ou prale lotbò a ou pa rive tou fatige, ou mèt antre. Hehehey! Gade Sime k ap rele m cheri, Sime k ap di m bebe, ki mirak? Humm sa se lanmou Biden. Inozin, sa sa ou di la? M pa di anyen non. Sa se lanmou Biden? An verite Inozin ou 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 poko gen pwovizyon pou fè m mache. Ou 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 pa ka fè m depale. Epi cheri, m pa di anyen ki grav la non pou w fache. Se sezi m sezi m w ap di m cheri, w ap di m bebe wi. Kounye a pou m Kounye a pou m pale avè w pou w ap vin di m o wi, o sa, sa, sa se lanmou Biden. Ni ou menm ni, ni Biden ou an nou, nou, nou pa ka fè m depale. O se, se sezi w sezi wè m di w cheri be, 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 bebe. An verite w pa ka fè m depale. Mwen tou, m pa wè l di w anyen pou fache la mèt Sime. Ou pa wè l di m anyen pou m fache la? An verite m santi m fache. M pa ka depale, lakay mwen esansyèlman agrikòl. M pa ka depale, m gen solèy, m gen, m gen lanmè, m gen dlo. M pa ka de, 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 depale al nan nò, nan, nan nò tou vèt. Pou m ta depale, fòk moun pa ta ban m dat pou m vin lakay mwen. M pa granmoun, e si m gen lanmò? Men cheri, m pa wè m di w anyen la pou fache non. Men cheri, kite sa non. Kite sa non. Ebyen, cheri, ofisye a di pou nou ranje tout bagay yo wi, paske ou konnen se lakay nou l ap vin fè maryaj la. An e la l ap vin fè li? Ebyen, ebyen ann prepare nou. Hehey, alon Biden papa. Ebyen, Mèt Time, m ale wi. Ebyen. Pa bliye sa m di w non. M konprann, m p ap bliye. E pa gade yo a je. Paske si w gade yo a je, w a di m te di w sa. An atandan, pase wè li lòt bò a pou mwen, w a di m kòman sa ye. M ap fè sa. Men ou menm, aji rapid. M pa fin konprann sa w di a non, mesye Efèz. Ebyen, nan ka sa a, se Mozin pou ta wè wi, madam Dikens. Bagay sa a tèlman grav. Kòman sa? E pa avèk ti Afriken an Mozin te annafè? Kisa bagay sa vle di la? Se Mozin pou ta jwenn wi. Men bagay sa tèlman gen bagay anndan l, li plis ke konplike. E frè nou an li menm Volcy, misye pa janm di kouzin mwen Mozin anyen. Epi kouzin mwen an li menm, li la l ap soufri. Men sèl bagay m ap di w, fòk ou fè yon ti pale avèk misye. Paske Bib la pa di sa. Jan misye ap fè bagay yo la a, bagay yo grav anpil. Ebyen, madam Vikiz, m p ap rete non. Ala fre mezanmi! Kòman w sot travay? Wi, sè Vikiz. Depi lendi dènye, m al travay. Sa k pase, m leve de trè to pou m al travay, sa koz m pa gentan pase lakay ou a. Ok, m byen kontan wi frè mwen. Bondye fidèl. Ebyen, ale non. E n ap pale wi, paske m gon bagay pou m pale avèk ou. Ebyen, pa gen pwoblèm non sè Vikiz. N ap wè pita nan selil la kay frè Dagobert. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non frè mwen. Dakò. Genyen yon non, non ki pi wo a, devan non sa, pa gen jenou ki pa flechi. Genyen yon non, genyen yon non, non ki pi wo a, devan non sa, pa gen jenou ki pa flechi. Genyen yon non, non k te sove w la. Non k te sove m nan, devan non sa, pa gen jenou ki pa flechi. Genyen yon non, non k t al chèche w la. Ay, non k t al chèche m nan, devan non sa, pa gen jenou ki pa flechi. Genyen yon non, non k libere w la. Non k libere m nan, devan non sa, pa gen jenou ki pa flechi. Chapo, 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 chapo ba pou le non de Jezi. Oh wi, chapo, chapo pou mèt lavi a. Chapo ba pou le non de Jezi. Jezi m bezwen w, m bezwen. Oh wi, m bezwen. Oh wi, m bezwen. Aleluya. Kite m jwenn ou, kite m jwenn ou pou lavi mwen ka transfòme. Jezi m bezwen. Jezi m bezwen. Oh wi, m bezwen. Oh wi, m bezwen. Ay, Sentespri, nou bezwen. Kite m jwenn ou. Kite m jwenn ou pou lavi mwen ka glorifye w. Ka glorifye w. Jezi m bezwen. Jezi m bezwen. Oh wi, m bezwen. Oh wi, m bezwen. Kite m jwenn ou. Kite m jwenn ou pou lavi mwen ka sanktifye. Jezi m bezwen. Jezi m bezwen. Oh wi, m bezwen. Oh wi, m bezwen. Kite m jwenn ou. Kite m jwenn ou. Pou lavi nou. Pou lavi mwen ka glorifye. Ka glorifye. Gen yon non. Gen yon non ki pi wo. Non ki pi wo. Devan non sa, pa gen jenou ki pa flechi. Genyen yon non. Genyen yon non. Non k al chèche m nan. Devan non sa, pa gen jenou ki pa flechi. Genyen yon non. Genyen yon non. Non k delivre w la. Non k delivre m nan. Devan non sa, pa gen jenou ki pa flechi. Genyen yon non. Genyen yon non. Non k te geri w la. Non k te geri m nan. Devan non sa, pa gen jenou ki pa flechi. Chapo, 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 chapo ba pou le. le nom de Jésus. Chapo, chapo, chapo ba pou le nom de Jésus. Chapo, chapo, chapo devan mèt lavi a. Ay. Chapo ba pou le nom de Jésus. Chapo, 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 chapo. Ay, ay, ay. Chapo ba pou le nom de Jésus. Chapo, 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 chapo ba pou le nom de Jésus. Chapo, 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 chapo ba pou le nom de Jésus. Jésus bezwen. Jésus bezwen. Oh wi, bezwen. Oh wi, bezwen. Kite l jwenn nou. Kite l jwenn nou pou lavi mwen. Oh wi, Jésus bezwen. Jésus bezwen. Santi m bezwen. Kite m jwenn nou pou lavi mwen ka glorifye. Jésus bezwen. Bonjour, maître Simé, le professeur vertical. Bonjour, petit Grippa, comment vas-tu? Ça va très bien, maître Simé. Yeah, très bien. Eh bien, mettez-vous. Mettez-vous? Kòman mettez-vous an, mèt la? Konbyen elèv ki nan sal la la? Ou fin di m comment vas-tu, epi kounye a ou vin di m mettez-vous. Kòman? M pa dwe di w chita, se kanpe w vle kanpe tankou yon militè ki sou pòs? Non, maître Simé, ou dwe di m mets-toi paske se mwen sèl ki nan klas la la. M dwe di w chita paske se ou menm sèlman ki nan klas la? Ebyen ale non, ale, al chèche papa w. O, mèt la, poukisa pou m al chèche papa m nan? Apa w ap poze m kesyon? M te ba w dwa pou poze m kesyon? Men mèt la, vous êtes mon professeur. Un élève pose des questions à son professeur. M di w al chèche papa w. Lè papa m vini, kisa w ap di l mèt la? W ap di l m fè dezòd paske m korije w? Korije m? Ou panse w ka korije m? Ou ta renmen korije m? Ebyen Ti Gripa, al korije papa w. O mèt la, o mèt la, vous dépassez les bornes. M depase lè bòn? M ap fè w konnen se pa tout moun ke w ka korije, petit insolent. Petit insolent? Mèt la eple petit insolent. Eple petit insolent? Kiyès ki pou eple petit? Ti Gripa vin jwenn mwen. Ti Gripa, vin jwenn mwen m di w wi. Ti Gripa, tonnè boule m m ap domaje w. Vin jwenn mwen m di w wi. Ou p ap vin jwenn mwen? Ti Gripa w p ap vin jwenn mwen? Ou p ap vini m ap. Alo Agripa. Alo? Kote w ye la a, Dòkas? Ou gentan rive kay amatè a? M gentan rive kay amatè a, wi. Èske sèjan Alaso akonpaye w? Wi, sèjan Alaso avè m la a. Tande non, Dòkas. Mwen ba sèjan Alaso lòd pou akonpaye w nan dosye ti Moslin ak ti Afriken an. Rele l nenpòt kote ou bezwen ale pou l akonpaye w. L ap vin jwenn ou tousuit. Ay bèl nègès. Tonnè! Bèl nègès! Apa mwen ou fè konplo pou yo fini ak lavi bèl pitit fi w la. Fouye la, papa. Bèl biblo w la. Mwen se yon etranje ki nan dosye a. Etranje a fè plan pou l sove. L ap fè plan pou l sove wi. Se mistè yo. Se lwa bitasyon yo ki bare l. Ki fè l pa sove. Mwen moun anndan moun bèl nègès. Ou wè moun anndan moun? Sa sa vle di? Tounen bèl nègès! Èske bèl biblo la, bèl pitit fi w la pa gen kèk mwa depi l ap krache? Oh, m konprann, yo vle jete lawont sou pitit fi m nan nan koray. Epi bèl nègès, veye anwo, veye anba. Sa vle di ke se li menm ki ansent pitit mwen epi l vle mawon? Wi bèl nègès, se li menm. Li resite yon vye priyè nan tèt pitit ou a, bèl biblo ou a, pou fè l pa pale sa. Si etranje sa a pa vle pran responsabilite l, w a tounen kote m, w a di m sa w vle fè avè l. M ap di w yon bagay. Sonje nenpòt sa k ta rive, ke m gen yon pitit nan vant mwen pou ou. Ou menm tou Chòde. Sonje, nenpòt sa k ta rive, ou gen yon pitit nan vant ou pou mwen. Bonjou, frè Volcy, Bondye beni w wi. Bondye beni w sè Moseline, kòman w ye? Bon, ak Jezi mwen byen wi. Alò, ou te di m vin tann ou la a men mwen wi. Bon, m te bezwen konnen nan moman an, kisa Dye di w konsènan de mwen menm? Kòman sa? Poukisa kesyon sa? Bon, Volcy nou pa bezwen ale pi lwen. Ou konnen pitit m ap pote a e pou ou l ye? Kòman sa? Kòman se pou mwen l ye? Men sèvitè, m twouve repons ou enpe dwòl. Ou bliye si mwen menm avè w te mare yon pitit nan vant mwen, lè nou te renmen, lè nou pa t ko legliz? Ou bliye si nou chak te bay mo pa nou? Ou bliye ou te di m nenpòt sa k rive, konnen ke m gen yon pitit nan vant mwen pou ou? Se vre mwen fè w anpil mal. Se vre tout lè nou te legliz ansanm nou te toujou renmen. Se vre m pa t dwe koute manman m ansanm avèk papa m ki t ap pouse m al annafè ak yon moun ki gen ti mwayen. Men sa deja fèt. Mwen deja mande Bondye padon. Mwen rantre nan mwen menm mwen repanti. Se wont mwen wont wi avèk gwosè vant mwen sa ki fè m pa retounen legliz la. Jiskaprezan, m pa gen pwoblèm non pou ta di ke m pa ansent pou ou. Men yon sèl bagay m te vle raple w, ke mwen menm avè w nou te gen yon bagay an komen. Se vre m konnen Labib di, Malè pou yon moun ki mete men l nan pat la epi ki vire je l gade dèyè. M te gentan konnen depi m te vire je m abandone Bondye a, malè t ap pousuiv mwen. Ebyen malere Volcy, m pwomèt ou ke m p ap fè moun pou ou nan koze ansent mwen an. Yon sèl bagay, m konnen Bondye ap montre m kisa pou m fè. Men tann bèt sa poukisa ou pat janm ban mwen l e sa m di w. Enben Volcy m prale. M pap vin fè zen avè w nan lari a la. Si se legliz ou bezwen pou m ale pou ou pou m al fè moun pou ou, ou konnen ti dosye sa a m ka jere l trè byen. Ou konn sa byen. Alo, alo Agripa. Alo Dòkas, kisa amatè a di? Mezanmi, m pa janm sezi konsa. M pa janm sezi nan nivo sa w wè m sezi a la. Sa vle di ke Afriken an t ale Sendomeng la, se ale l ale pou l pa okipe pitit la wi. Kounye a amatè a di m konsa e ke se sove wi Afriken ale pou l sove, se mistè nou ki kenbe l ki fè l pa pran avyon pou l al an Afrik wi. Hee! Amatè a di konsa se mistè k kenbe bannann ki fè l pa vole gagè pou l ale pou kite moun an Ayiti. Se sa m konnen. Wi mistè yo k bare l wi. M konnen ke mistè yo pap janm lage m pou m tonbe nan non men m pap janm pèdi. Li pap janm lage m pou m pèdi. Epi Dorcas. Se ki fè bannann pa janm vin kote w pou di w anyen. Pou di w kisa l ap fè. Kisa l ap regle apwopo de maryaj la. Hum? Mwen menm podyab mwen, depi lè afriken an vini an, Mozin pa janm wè l non. Se pandan m nan lari a wi m kwaze avèk afriken an. Sètadi, malgre vant Mozin longè sa a, ti afriken pa janm vin kote w pou di w anyen, e Mozin li menm pa, pou kont pa l, pa janm di ti afriken anyen pou l di w kisa k ap regle. Ki Mozlin? M te kwè m di w Mozlin se sere l ap sere pou bannann. L ap sere pou bannann? Bon te nan abiso. Bondye beni w mesye Bannann. Sa k ap fèt Afriken? Ou anfòm? Sèjan Alaso. Nazale mingi malamu. C'est-à-dire, je vais super bien. Kounye a li parèt la pandan m ap pale avèk ou a. Bannann fenk vin la. Granmoun di arete l! M di mwen menm, mwen menm, mwen menm Agripa m di arete l, mete l de pye, fè sèjan Alaso arete l d'avoir engrossé ma fille et renier de l'avoir engrossé dans le corail. Se mwen menm Agripa ki di arete l, mare l de zèl! Arete l, mare l rèd! E mete l nan depo. Se mwen menm Agripa ki di sa. Bannann, ban m poze w yon ti kesyon. Pou kiyès Mozin ansent? Mwen poze w kesyon. Si se pa pou mwen, Mozin non ansent. Maman Dorcas, vous laissez libre votre vie. Et vous me mettez sous votre interrogation. Hein? Men, pitit fi ou la, ou ka poze li kesyon pandan li prezan avèk ou la. Gade frekan Bannann avè m mesye. Agripa ou mèt ale wi. Ou mèt ale Agripa. Ou mèt ale, ti dosye sa m ka regle l mwen menm, Dorcas. M tande wi sa l di a. M tande sa Bannann di. Il a aucun respect pour nous. Arrêtez-le! Ce crépule, ce crapule, cet inférieur, ce ne vaut rien. Arrêtez-le! Arrêtez-le! Ce villageois de Dieu, ce Cananéen, ce grand griffier, mettez-le dans le cachot humide! Mwen menm Dorcas Anbwaz, fanm koray pa pè chay. Alaso, arete l! Arete Bannann ban mwen. Désolé bro. Nou cho, nou rele doukounou yo, nou cho! Timoun 2000 yo, nou pa Hey, Nana. Comment vas-tu? Nazali malamu. Ki Mozline? E pa ti sè mèt Sime a? Sime! M touye yon rat. Ou touye yon rat, Inozlin. Ban m di w yon ti bagay. Kite manman m an pè, tande. M pran yon nouvèl, èske sa m tande a se vre? Ok, ou fin gade epizòd la, abone, like e pataje. Sipòte ministè Doukounou pou Jezi.